Bonsoir. Salut. Kijan w ye? M byen wi. E ou menm? Ah, m pa pi mal, m kontan tande sa. Depi semèn dènyè wi, m ap tann ou la. Ou te di m se lè w toujou pase. M sot lekòl, bon, toujou rete la, ou pa janm vini. Ou te bezwen m? Bien sûr que oui. Ok. Kòm dènyèman ou te prese, ou ta pral lekòl, nou pa t gen chans pou n te pale plis. E ou fè m fè yon semèn ap tann ou la, ou pa janm pase. On semèn? Wi, yon semèn, depi semèn dènyè. M pa konnen si w te ka ban m nimewo telefòn ou. Lè m pa wè w ankò, m te ka eseye rele w, pran nouvèl ou, tout sa. Ok, ok. M ap ba ou l. Kòm m wè l ap fè lapli, m prese pou ale. Epi m pa ka rete twò tan, m pa vini la la. Bon, m ba ou l. Vit avan lapli a vini. Ok, mèsi. Le nom? Alandi. Alandi, ok. N ap ale? Dakò, mèsi Alandi. À la prochaine. Wi, se ki? Ah! Medam! Sa fè lontan! Kòman w ye menm? Ava m la. Toujou ap pale medam yo deyò pou yo vin wè w. Ba, e konnen fò w toujou kenbe lekòl la, fò w al lekòl wi. M ap retounen wi. Ou konnen lè bebe fin gen laj pou l al lekòl, epi mwen m ap tou pwofite moman an tou. M ap retounen lekòl la. Ou konnen ou manke nou anpil, fò w tounen nan lekòl la wi. Wi, mwen menm tou nou manke m wi, m ap retounen wi. Ou konnen, lè bebe fin gen laj pou l al lekòl, epi m ap tou pwofite moman an. Apre sa, Fò w mennen bebe lakay la tou wi. Pa gen pwoblèm. San pwoblèm, m byen kontan nou retwouve. Kot papa bebe? Li pa la, li lòtbò, l ap viv aletranje. Ok. Wi. Se byen. Gade kijan w vin pi bèl. M kontan wè w, madanm. Fò w kenbe sa wi, fò w kenbe kò a wi. M byen kontan. Wi, nou konnen. Nou konnen se yon moun konsa m ye depi lontan. M toujou gen ti frechè mwen, m jis kenbe la. M dakò avè w, m dakò avè w. Ya. M te tèlman anvi wè w. M wè sa. Kòman nou ye menm? Sa k regle lekòl la? Kòman nou wè lòt timoun yo? Yo la wi, ou konnen. Y ap fè limena. Ebyen se sa, ou konnen. Tan ap evolye, ap evolye avèk le tan. M kontan wè w la, m kontan wè w vre wi. Mèsi. M kontan wè bebe wi, bèl timoun wi. Mèsi. Mwen tou m kontan wè nou. Nou te manke m anpil. Nou pap rete non. M konn sa. Wi. De pasaj. Vizit doktè l bay. M te anvi wè bebe. Ebyen ok, m byen kontan wè nou tou wi. Ann ale non. Ebyen lè mari a rele w a salye l pou nou. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Nou pap rete tande. Mwen kontan pou vizit lan. W ap mete nou deyò a. N ale. Dakò, pa gen pwoblèm non, fò m mete nou, dat m pa wè nou, m pa ka pa di nou orevwa. Dakò, dakò. Fè babay bebe. Babay. Fè babay. Sa ye la, l ap kriye a? Ou konnen ti bebe sou degoutan. Bon Anaïka, aprè w di pitit la w t anvi wè m. Ou te vle m parèt degoutan pou m pa jwenn anyen pou m di w? Ou bliye sa w te di nou lè n te di w ann al wè l la? M pa bliye non, men m pa ka parèt pou m pa di l m t anvi wè l. Ou anraje mache. Ebyen Anaïka. E mennaj tout moun ou anvi wè menm? Oh, bon kote l di m al lòt bò. M di l salye l mwen, sa vle di m pa di l m anvi wè l. Ou gentan bezwen pran l tou? Oh, m te pran nèg ou deja? Li poko menm wè ti gason an, ti nèg li p ap pale non an. Li anvi wè l. Kounya, Darly annik di papa pitit lan Etazini, li anvi wè l. Bel lapide nou non medam. Ann ale tande, nou ba l vag. Ou son bon trèt wi, si m wè w ka di Darly konsa w te anvi wè l ou son trèt. Nou ba l respè. Nou ba l respè jodi a, ann ale. Bonsoir, kijan w ye? Bonsoir. M pa wè kiyès non. M pa wè kiyès. Ah, e m pa fè dènye moun te bay nimewo l, e dat lan, lè l soti lekòl la. Ah, ok. Kòman w ye? Eben, mwen prezante mwen, se Maxime. M pale avèk ou deja. Ok, Maxime. Ça va? Non, mwen byen, e ou menm? M panse w pa t ap rele m, wi. Bon, bon, m pa t poko gen mwayen paske m pa t gen linye, epi jodi a m gen linye m pwofite. Ah, ok. M p ap ka ret pale avè w anpil non paske mwen menm m pral vini talè. Non. Lekòl la ap fè yon pwogram Jakmèl, sa w panse si w vini epi n a pale plis? Pwogram, pwogram, pwogram. M pa kwè l ap posib. Sa k fè sa? M pa gen mwayen pou sòti, m pa gen okenn kote, m pa panse se yon bòn ide. Ok, ou pa bezwen enkyete w pou sa. M ap gad sa m ka fè. M di w m ap gad sa m ka fè pou ou, pou nou ka wè nan pwogram nan. M pral pale a papa m pou l ban m kòb la. M p ap ka rete, m ale. Manmi, m ap vini. Alancy, m te dwe fè tout tan sa nan telefòn nan tande a kiyès ou t ap pale konsa? Ak yon zanmi m wi manmi. Yon zanmi w? Epi w fè tout tan sa nan telefòn nan? M bezwen w dèyè a ou menm m pa ka jwenn ou chita la nan telefòn? Bon manmi m t ap etidye. Ou te sòti wi. An, m te sòti? E sa k fè w ap voye pye w konsa? Ebyen e dèyè a m te ye tande, e dèyè a m te ye. Manmi m pa t ap di anyen non, se avèk yon etidyan nan klas mwen m t ap pale wi. Men al fin fè sa w t ap fè a non. Manmi cheri. Ebyen oke, ou gen chans. A toutalè manmi. Mezanmi, ou kwè manman m te tande vre? Eyy mele. Li pa t tande, li te sòti. May wi l ap mete. Bagay la ba w pwoblèm wi malgre sa. Antouka. Papi cheri. Sa w fè la? Ah, yon dosye m ap finalize la wi. Dat sa wi, nan bagay sa toujou. Ah bon? Depi w wè m nan òdinatè m pa bezwen anyen ankò. Bon bagay pou m di papi. Wi, ou konn sa. Depi ou bezwen yon bagay, ou gentan, lè m wè karès sa yo, m gentan sispèk yon bagay la, di m non. Se pa vre papi, fò depi maten m ap etidye. Kounye a fò m vin ba w ti karès sa. Men sa w t ap di m nan, di m non. Ok. Wi. Lekòl la wi papi k ap fè pwogram. Ki jan de pwogram? Nou tout nan klas la ou konnen se chak ane yo toujou fè on fèt pou klotire ane an. E ane sa se Jakmèl y ap fè l. Oblije Jakmèl? Wi papi, bon se direktè lan k ap mennen nou, ap gen lòt pwofesè, ap gen gid. Tout zanmi w ap la? Wi, men yon ti pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? Gen youn nan zanmi m yo, li pa gen kòb machin nan, sèl manje li di l genyen li ka pote pou nou, aprè sa, kòb machin nan. Ou jere m silteplè. Ok. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Dakò? Pwomi? Wi, pa gen Ok, papi. Sof ke fò w pale avè m bon, pou w konn si l ap aksepte ou al Jakmèl la. W ap pale avè l wi. Wi, men fò w di l sa menm, aprè sa m ap eseye konvenk li pou m. M ap di l sa men al anvan. Wi, ok, pa gen pwoblèm. M ap jere sa, pa gen pwoblèm. Ok, papi. Dakò. Ok, papi, m al fin etidye. Ok, cheri, bon travay. Mèsi, papi. Ok. Cheri, m gen yon bagay m pale avè w wi. E konsènan Alandy, li di m ke lekòl li ap òganize yon jounen 2 me. mè Jakmèl, Raymond Levin, te pale sa avè m. Kòm ou konnen, jan w ye dabitid, ou te oblije di m, tanpri pale avè w pou li, pou ka kite l ale. Kounya, Alandi pa ka pale avè m. M panse si Alandi gen yon pwogram ki ap fèt, l ap met, l ap pran mwen menm, l ap rele w, l ap rele m, l ap mete nou chita ansanm pou l di nou. Kounya e sèl ou menm l ap eksplike tout afè l. Lè w gon pitit, ou pa dwe strik konsa avè l. Dayè se yon pitit fi li ye, kote avè w li ta sipoze pi alèz, ou menm ou ta sipoze ap pale avè l toutan, ba l konsèy kòman pou l viv, okontrè e pè w ap fè l pè. Se nòmal li pi alèz a papa l, men se pa grav. Sa vle di kòm jan li ye avè m nan, li esplike m sa, mwen m pale avè w pou m ka kite l ale. Ebyen, sa l di w menm? Ki kote pwogram sa ap fèt? Konbyen kòb? A kiyès yo prale? Kiyès k ap responsab yo? M pa konnen mwen menm. Kòm se ou menm avè w li pale, e ou menm ki pou ban m plis esplikasyon. Tankou m di w, se direktè, se lekòl li a k ap òganize pwogram nan. Direktè a, ansanm avèk tout zanmi, staf zanmi l yo. Bon, yo pral nan pwogram nan. Kesyon kòb la, m jere sa deja. Se aval ou sèlman l te ret ap tann pou n konnen si nou lè li konfime ke l prale. Kounye a la, nou deja pa gen kòb la ankò. W al lage pil kòb nan men Alandi san volonte m, san konsantman m, se jis aprè ou vin pale m. Epi tou, ak ki jan de moun Alandi prale nan jounen demen an sa? Mwen menm, m konnen mwen menm m pa vle Alandi frekante nenpòt moun. Ou konn sa? Hum! Non cheri, e pa anpil kòb. Ou konnen, lè w gen tifi tou, fò w ba l ti mwayen, met mwayen nan men l pou lè yon nèg pantan sou li, pou l pa ofri l nenpòt bagay. Jis pou l ka alèz, ba l kòb pou l pran plezi l. Men cheri, ou pa fatige w, n ap jere sa. Kounye a, m gen lòt bagay pou m pale avè w ankò ki pi enpòtan. Dakò? Lòt dosye ankò, ou konnen koze kay la m te pale avè w la. Jodi a la, m jwenn yon kay, yon bèl ti kay. M pral oblije ale, kòm mèt kay la ap bay pwoblèm, n ap oblije kite kay la. Men m ap mennen w al m al wè l wi. M konnen ou renmen bagay ki bon, w ap renmen l wi, bon ti bagay. Sa w di m la cheri? Hey! M byen kontan pitit. Kounye a la jan vwazin sa a te tounen yon grenn pendendeng nan dèyè m nan lakou sa a, Kay la bèl cheri. Bèl. Oh oh. Ebyen deja li lè pou mennen m al gade l. M pran ti bizou pou ou. Wi, m pale avèk kay la, m di demen se m ap mennen w wè kay la. M te di li mwen m pa ka deside pou mwen, se mwen ak madanm ki pou pran desizyon sa. Epi n ap gade nou wè imedyatman ke nou wè ou wè l demen se nou peye kay la, wikenn nan n ap bagay epi pou n ka viv anpè avèk mèt kay la. Dakò? Antoulèka cheri, se yon bòn nouvèl ou ban mwen la. M byen kontan ke n ap kite la pou sa. M vrèman kontan. Mèsi ankò. Mèsi avèk mwen, cheri. Avèk mwen. Ebyen, ban m di w non, m te pral prepare yon ti manje pou ou wi. W ap tou al manje? Ann ale. Ann ale non, cheri. Bonjou. Kiyès jenòm sa a? Se zanmi m wi. Anfèt, se Carlo. Carlo, m pa konprann. Carlo ki te envite l. Kounye a m vin avè l dirèk. Byen, ok, atansyon. Ou te di nou ka envite moun deyò. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Men atansyon. Dakò?